anpil rèl kay vwazen. Dominiken kòmanse ap rele anmwe pou prezidan Repiblik Dominikèn nan. Sa m di w la s on verite absoli, pliske ou pral wè imaj Dominiken k ap kriye paske tout pwodui fin gate, yo pa ka jwenn lajan pou yo manje. Jan w ap gade sou imaj sa, se vrèman tèrib jan sitwayen sa ap kriye. Tout pwodui gate, grangou, lafen kòmanse ap frape yo trè dur, pliske se ak kòb lavant ayisyen yo konn ap achte lamanjay. Anpil moun ap poze kesyon tou, poukisa yo pa sèvi ak bagay sa yo k ap pouri pou yo menm yo nouri tèt yo? Ebyen tou senpleman, Dominiken pa vle manje pwodui sa yo, paske yo fèt spesyalman pou Ayisyen, yo pa bon. Jan w sot gade la, bagay yo trè trè konplike kay vwazen, e anpil Ayisyen ap kòmante anba videyo sa, yo fèk kòmanse kriye. Paske nou renonse fè mache avèk yo. Se fini. Vant nou p ap depann de yo ankò. Mezanmi malgre nou fèmen, Dominiken stil kite baryè yo ouvri pou n vin achte tèlman bagay lan grav. Yè ankò se pa ti frap Abinader pran. Gwo komèsan ayisyen debake nan gwo machin sofistike, ranmase tout pakèt yo te gen kay vwazen ale lakay yo. Jan m di w lan gwo komèsan ayisyen t ap envesti anndan, lè n ap gade valè bagay yo te gen anndan ki ap pran pou retounen lakay yo. Se yon fason pou montre a prezidan dominiken an ankò yn fwa ke nou renonse. Bagay yo grav kay vwazen e prezidan kontinye ap pran frap. Genyen Panama ki deja prè pou Ayisyen fè komès ansanm ak yo. Sa vle di, kesyon manje an Repiblik Dominikèn se fini pou peyi Dayiti. Kounya se pèp ayisyen ak gouvènman an plas la ki pral konnen kijan sa ap ye avèk peyi sa yo, Panama, Kosta Rika, Meksik, Brezil, ki di yo prè pou n achte lakay yo. Yon lòt bò gen òganizasyon endistriyèl an Ayiti ki konstate Ayisyen pa dwe tounen nan pwodui dominiken ki anonse ke yo pral fè tout sa k posib pou rejwenn ak tout antreprenè yo pou ouvri izin nan peyi a. Izin diri, siman, e anplis m ap gade divès izin ze ak vyann poul ki genyen Ayiti. Si yo jwenn plis sipò kòm òganizasyon endistriyèl la pale, si vrèman yo mete men, nou p ap gen pwoblèm sa yo ankò. Chers internautes, nou ka konstate jiskaprezan pwoblèm yo pi rèd kay vwazen. Genyen moun k ap pale e ki toujou ap kòmante anba videyo, k ap mande pou Claude Joseph antre nan koze kanal lan. Yo fè konnen si l te la, bagay yo t ap vanse pi rapid. Pa t ap gen okenn plenyen. Ebyen, èske ou menm ou vrèman panse si Claude Joseph te la, bagay yo t ap mache pi byen pou kanal lan vre? Pa ezite di kisa nou panse anba nan kòmantè a sou kesyon Claude Joseph nan dosye kanal lan. N ap tann repons ou anba nan kòmantè a. Ebyen medam mesye, enfòmasyon yo pa rete la. Genyen gwo konplo pou kraze tout mannèv nou wè Ayisyen ap fè nan moman an, keseswa nan kanal la ak sou fwontyè la. Pran san w pou tande tout detay, paske enfòmasyon sa a nou pa dwe rate l. Prete m atansyon nou pandan kèlke minit. Mezanmi tande! Yè, mwen te di nou ke efektivman, apati de premye semèn mwa de novanm k ap vin la a, gen yon gwoup nèg loudman ame k ap soti nan peyi Kenya, k ap rantre nan peyi Dayiti. Premye misyon, premye frap nèg yo pral panse, yo pral fè, vrè objektif la, se debake nan depatman Nòdès peyi a. Paske si gon kote yo fè yo konnen pou yo atake, ki son menas pou peyi a e menas pou gouvènman an, se Nòdès peyi a. Sa k fè sa? Mesye Bsap yo. Ebyen konplo sa li soti trè wo. Se de lòb, tande byen, se de gwo palto ki nan oligachi pouri santi nan Petyonvil lan, ki fè yon sèl avèk Luis Abinader. Nèg ki nan peyi Dayiti yo, yo menm, yo konsidere Bsap lan kòm yon veritab menas pou pouvwa a, paske yo o pouvwa. Luis Abinader konsidere mesye Bsap yo, se yo menm ki bay pèp la fòs avèk kouraj pou yo kanpe ap fè rezistans, ki fè kanal lan pa kanpe, ki fè l pran premye so, e ki vin fè baryè lan rete fèmen pou yon dezyèm so ankò. Ebyen nèg yo vin di, nan objektif sa a, alò nan sans sa a, fòk yo fè tout sa ke yo konnen pou ke yo kraze Bsap la. E nèg ki o pouvwa yo, ministè anviwònman ki gen nan tèt li James Cadet yon bagay konsa. Misye deja klèman di ke li pa rekonèt mesye Bsap yo. E deja gen yon lòt nòt kap sòti ankò, otomatikman kò sa met pye sou sòl peyi Dayiti pou ke yo di yo pa rekonèt mesye sa yo, se yon gwoup nèg kap fè dezòd nan peyi a, ki gen zam ilegal nan men yo. Jodi a, mwen vin di, ankò yon fwa, pou le salut, 1, 2, pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traîtres. Du sol, soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traîtres. Dans nos rangs, point de traîtres. Pou peyizan m yo, frè m avèk sè m yo ki nan Tougounou. Nan mitan n pa fèt pou gen trèt. Nan mitan n pa fèt pou gen trèt. Zanmi m k ap tande m nan Ansapit, nan dènye pwent sidès peyi Dayiti ki kole avèk Lapiblik Dominikèn, Pèdènalès, moun Ansapit mwen yo, nan mitan n pa fèt pou gen trèt. Mezanmi rete la, m pral ba nou kichòy. Jodi ankò yn fwa, nou menm tout pèp ayisyen an, nou pral pwouve e eksprime solidarite nou piblikman bay mesye Bsap yo. Pandan ke w ap pran videyo sa, w ap pataje l tout kote pou kapab fè tout ayisyen ki kanpe dèyè do Bsap yo wè videyo a e kontinye kanpe dèyè do yo rèd rèd. Jodi ankò yn fwa m ap di nou ke batay la pa piti. Batay la pran yon dimansyon ekstraòdinè e ke nou menm jodi a nou dwe metrize. Fòk chak grenn frè m avèk sè m ki kanpe andedan peyi an, k ap sipòte kanal la e ki kanpe ki di fòk fwontyè lan rete fèmen rèd rèd rèd, fòk ou konnen ke efektivman ou se yon konbatan. Ou se yon gèrye e ou dans la guerre. Paske m ap di w sa trè byen. Gen de gwo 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 biznisman. Gen de gwo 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 biznisman ki fè lajan nan enstabilite. Ki fè lajan lè peyi a nan kawo. Ki fè lajan nan ekonomi kriminèl la. Jodi a nou bloke l. M ap ba nou enfòmasyon. M ap di tout pwent fwontalye ofisyèl nou yo avèk la Repiblik Dominikèn dwe rete fèmen jiska nouvèl òd. Sa fè, sa k fè sa? Paske tou senpleman gen yon biznis ki tiye anpil anpil frè m avèk sè m nan peyi Dayiti. Ki fè dlo pa janm ka seche nan zye m, jodi an ki bloke. Mezanmi, an 2020, 2021, zam pou te touye moun Ayiti, zam pou te ame gang nan peyi Dayiti, zam pou te alimante lòk nan peyi Dayiti, yo te sòti Ozetazini Damerik. Epi m ap di nou sa pèp ayisyen, depi lè mesye dam sa yo ki te santi ke yo enkonfòtab avèk Jovenel Moïse, ki te santi ke enterè yo te vreman menase, ou di mwens yo t ap pèdi avantaj yo, yo te mete dèy dè milyon dola ameriken deyò, yo te asasine prezidan an. Ebyen depi lè sa a, Nèg yo di, jan vann nan ap kwense la, yo pa pral pran zam yo lwen konsa. Paske se te legliz episkopal Dayiti avèk yon pati nan legliz katolik ki konn itilize franchiz ke leta ayisyen ba yo a, ki fè ke konn ap rantre kontenè zam nan peyi a. Paske pa bliye, legliz episkopal Dayiti e legliz katolik peyi Dayiti, yo konn itilize franchiz lan pou yo rantre anpil kontenè sou non yo, men se pou de nèg ki nan sektè prive. Pa bliye, la mentnan nou sòm an 2021, an oktòb 2021, genyen dcpj ki di w konsa ke soti septanb, tande byen wi, soti oktòb 2021 pou rive septanb 2022, legliz episkopal sèlman pou tèt pa l, yo rantre 105 kontenè sou non yo. 105 kontenè sou non yo. E lè yo tcheke pou yo wè, kontenè sa yo pa t gen rapò avèk legliz episkopal. Sof ke bwokè legliz episkopal la vin pran l nan dwàn nan, epi yo gade yo wè, kontenè sa yo pran direksyon yon seri de gwo magazen nan komin Taba, yon seri de gwo magazen ki sou wout lè w pral Fleuryo, yon seri de gwo magazen ki sou zòn Petyonvil, Wo Dèlma. Sa vle di kisa? Biznis zam nan k ap brase nan ekonomi kriminèl la, li vin bloke apati de kontwòl ki kòmanse mete sou legliz episkopal Dayiti. Enben gwo palto sa yo, yo vire mache sa a, y al pran zam nan avèk bal yo an Dominikani. Tande byen wi, yo al pran zam avèk bal yo an Dominikani. E sa k koz gen anpil gwad dominiken ki rich ou konnen an nan 2 zan ke nèg sa yo fè o pouvwa. Paske zam yo, yo sòti an Dominikani. Minisyon yo, yo sòti an Dominikani. Anpil moun Beladè fè gwo tonton lajan nan ekonomi kriminèl la, nan vann zam pou touye moun, nan vann bal pou touye moun. Kòman yo rantre? Ayisyen frè m sè m, Kagezon bagay sa yo rantre nan sak farin, yo rantre nan kontenè siman k ap anbake nan peyi Dayiti, e se verite absoli, nan minit n ap pale la a, biznis la bloke. Paske gen plizyè santèn kontenè siman ki bloke lòt bò fwontyè, enben gen anpil sak, anpil, anpil sak ladan yo, se minisyon k anndan yo. Enben jodi an, biznis la fon bloke. Èske nou pa konstate bandi yo gen difikilte pou pete bal nan moman an? Ou pa wè bandi yo ap pete bal sou rezèv? Ou pa wè bandi yo ap tire a presizyon? Jan yo te konn vide bal brrrr lontan, ou wè yo ka fè l? Ou pa wè jodi an, tansyon an kòmanse bese pou le moman? Sa fè, sa k fè sa? Se paske zam avèk bal ki konn ap soti an Dominikani an, jodi a fwontyè lan fèmen e definitivman bsap kontwole tout pwen fwontyè ofisyèl avèk Repiblik Dominikèn nan. Jodi ankò yon fwa, bsap reprezante pi gwo verite, pi gwo menas pou de kriminèl, pou de gwo palto ki konn ap fè dè e dè milyon dola ameriken nan ekonomi kriminèl la, kote ke y ap touye Ayisyen san kanpe a. Enben, jodi ankò yon fwa, mwen vin reyitere sa ke m te di yè, nan premye emisyon ki te sòti pandan jounen an yè. Mwen te di ke mesye Bsap yo, jodi a, nou son kò spesyal. Pèp la genyen yon atansyon soutni anvè nou menm, ap gade nou. E pèp la ba nou lejitimite, lejitimite popilè la. Yo respekte nou. Yo wè definitivman se grenn kò nan peyi a ke yo kapab fè konfyans nan nivo sa a. Paske ou menm antanke ajan BSAP, ou bay tout ou menm. Ou pa batay a mwatye. Ou batay avèk tout nanm ou, tout fòs ou. Ou montre ke se Ayiti ki enpòtan pou ou. Ou montre ke se nan Ayiti ou gen enterè. Poko janm gen youn nan ajan BSAP yo ki montre ke yo anvi kite peyi a. Sa k fè nou pa gen polis? Se paske chak polisye anvi kite, anvi jwenn yon grenn viza pandan ke l nan lapolis pou ke yo travèse Ozetazini. Se sa k koz w ap wè tout polisye, depi w tande gon kò k ap, gon pwomosyon k ap fèt la pou ke yo monte yon inite espesyalize, enben w ap wè tout polisye anvi rantre nan kò espesyalize an. Sa vle di kisa? Paske yo konnen ke li pwobab pou ke y al pran de fòmasyon aletranje. Al pran de fòmasyon aletranje, y ap tou gon viza. Viza se yon viza 5 an ke l ap ye. Enben viza sa a, polisye a nèk vini li menm, pandan l nan kò espesyalize a, li woule kò l, li vin nan peyi a, li fè yon 6 a 7 mwa, li montre ke l ap travay. Men l ap travay avèk pridans. L ap woule kò l avèk pridans. E sa k koz ou toujou wè ke yo toujou ap di yo pa gen lòd pou y ap fè tèl bagay. Men yo konn sa y ap fè a, se paske yo pè tankou sourit, yo gen enterè nan lòt peyi, yo anvi al viv nan lòt peyi, yo pa kwè nan Ayiti ankò. Enben si gon kò jodi a, nou konstate ki gen enterè nan Ayiti e ki di Ayiti p ap peri, li rele BSAP. BSAP la s on sig ke l ye. Li ekri B S A P. Ban m reprann sig lan pou nou. B S A P. BSAP la se Brigad Sekirite dèzè Pwoteje. Li andedan yon antite, yon enstitisyon ki rele ANAP. Ok? Se yon kò ki legal. Se yon arete prezidansyèl ki te mete ANAP lan sou pye e ANAP la gen kòm bwa ame li ki se BSAP. BSAP la pou l sekirize tout kote ki gen è pwoteje nan peyi a. E jodi a, mesye BSAP yo nan dwa yo, paske definitivman, lè peyi a gen de espas yo santi ki kapab reprezante de menas pou pèp lan, enben BSAP la nan dwa l pou l kontwole teritwa sa yo. Enben chak pwen fwontalye yo, jodi a BSAP la nan dwa l pou l kontwole l paske tou senpleman gen anpil kontenè zam avèk minisyon ki konn ap rantre sou teritwa a e ke BSAP la konsa konstate se la l konn ap sòti. Enben jodi a BSAP la di l ap fouye menm pipirit k ap travèse fwontyè Ladominikani pou rantre Ayiti. On fason pou sove chak grenn vi ayisyen. Paske lè on nèg soti an Dominikani avèk 18 grenn bal, 18 grenn katouch oubyen 33 grenn katouch, se 33 ayisyen li pral touye an Ayiti. Se 18 ayisyen li pral touye an Ayiti. Lè on nèg soti an Dominikani avèk 20 kès bal, si chak kès bal genyen, m kapab di 3 a 400 grenn katouch, 500 katouch, enben chak grenn kès bal sa yo, si pa egzanp ou pran yon grenn kès bal ki gen 500 katouch ladan l pa egzanp, fòk ou di tèt ou klèman se 500 ayisyen ki ta pral mouri. Enben lè mesye BSAP yo sezi l, yo bloke espas yo, yo fè yo pa ka rantre, se 500 ayisyen ke BSAP sove lavi yo. Enben mwen, lè m vin di nou konsa ke fòk nou kanpe bò kote mesye BSAP yo, se sove m ap sove vi. Se di m di, Ayisyen pa ka kontinye ap mouri ankò. Se sa k fè m di, fòk ou kanpe, pran emisyon sa a, pataje l avèk yon Ayisyen, kèlkeswa kote ke li ye sou latè, pou ke yo menm, yo wè verite a, yo konprann verite a, e definitivman, yo ava pran dènye desizyon an. Paske Ayiti twouve l nan kafou la, se kafou desiziv lan, kote ke se dènye desizyon drastik la k pou pran pou ke nou sove peyi a. Peyi a nan men nou. Desten peyi a nan men chak grenn Ayisyen kote m ap pale avè w la. Desten peyi a nan men nou. Pa gen pèsonn ki ka pase n lòd. Tout desizyon ke n pran, li gen lejitimite. Pa gen Ariel pa ka di anyen. Pa gen kominote entènasyonal ki ka oze ouvè bèk li di anyen. Defèt yo wè peyi n nan men nou. M ap di nou pèp ayisyen, desten peyi a nan men w, pa kite l ale. Ou gon okazyon an nò pou le moman, pa kite w rate l. Depi w rate momentum sa a, m garanti w, nan 100 tan ankò, ou gen pou w jwenn li ankò. Oubyen w pa jwenn li menm. Depi w rate okazyon sa a, momentum sa a, li difisil pou w jwenn li nan lavi w ankò. E nou te jwenn plizyè okazyon deja. Men jodi a, se okazyon kote ke nou gen peyi a ke tout Ayisyen, tout Ayisyen ap batay pou yon grenn kòz. Yon grenn kòz, souverènte peyi a, endepandans peyi a, fasilite peyi a vivab pou tout Ayisyen kapab fonksyone. Enben la a, li ekstrèmeman enpòtan pou ke chak grenn Ayisyen tande m nan moman sa a, prete m atansyon nou. M renmen nou anpil e se avèk anpil lanmou nan kè m m ap pale avè nou. Mwen konprann reyalite a e m gen enfòmasyon m pral pataje ansanm avè n nan kad emisyon sa a. Manman pitit mare vant, paske m toujou di sa, batay peyi pa janm fasil. Men se toujou moun ki gen plis lanmou pou peyi yo, moun ki kwè ke depi yo te vin sou tè a, se yon obligasyon pou ke yo mouri. E ki pa pè, paske yo konnen y ap mouri kanmenm, men ki deside fè batay la pou peyi a. Enben mwen, m se youn pami moun sa yo. Mwen konnen ke depi m te vin sou tè sa a, li se yon obligasyon, e li ekri nwa sur blan, e ke mwen, m ap mouri kanmenm. Sa vle di kisa? Nou tout ap mouri. Fòk ou konnen ke tè sa kote ou ap viv la, lè w se Ayisyen, ou fèt ann Ayiti, ou gen yon redevans anvè espas sa a. E fòk chak grenn Ayisyen gen sa nan lespri yo. Fòk jodi an, nou mete de moun ki responsab pou fè edikasyon timoun yo depi nan lekòl pou fè yo konprann sa. Fè yo konnen ke tè sa ke yo fèt la, espas sa ke yo jwenn nan, ki se 27 750 kilomèt kare a, pou fè yo konnen ke espas sa, yo gen yon redevans anvè peyi sa, anvè espas sa. Espas sa pa nenpòt espas. Se yon espas ki sakre, se yon espas ki te pran sou san. E se moun, menm jan avè w, ki te sakrifye lavi yo pou te pèmèt ou viv nan espas sa lib. Si yo menm, yo te panse ke lè yo fè batay sa, se yo k pou te jwi l, ou pa t ap jwenn li, paske yo t ap reflechi avèk vi yo toudabò. Se paske yo konnen li fasil pou yo mouri nan konba a. Men defèt, depi met grenn nan dèyè yo, tout moun gen volonte, lanati jwe an favè yo, enben defèt, yo konnen y ap batay, y ap gen batay la. Enben moralman, yo te okey. Yo te di estratejikman palan, yo te konprann blan paske yo t ap travay avèk blan, yo t ap viv avèk blan. Yo wè nan ki nivo blan an, yo wè pwen sansib blan, yo wè pwen fò blan. Enben yo di, yo pral devore blan. Enben, zansèt nou yo te goumen, yo te fout devantre blan an, e sa k fè ke nou gen 27 750 kilomèt kare. E nou se grenn pèp sou latè, ki se premye pèp nwa ki lib e endepandan. Menm si w wè ke ou anpil blan ap eseye mete pye sou kou n, men kèlke pa, fòk nou di klèman, depi anpil, anpil, anpil tan, nou divize. E sa koz yon minorite kapab met pye sou kou w. Paske jan mond lan vin ye a, menm si w peyi te grand, grand, grand pwisans ou konnen an, gen de bagay piblikman li pap ka fè w. Si ke ou gon ou gon stabilite nan peyi w, ou gon leta, ou gen de dirijan ki respekte tèt yo, ki kapab kanpe pou gade blan nan zye, san ke l pa fache, san ke l pa bagay, sof ke negosye enterè peyi m, defann enterè peyi l, defann pèp li, pwoteje nasyon l. Lè sa a, m garanti w, w ap jwenn sa k pou ou a kanmenm. Se sa k koz jodi a, mwen di nou Ayiti twouve l nan yon kafou. Ayiti twouve l nan yon kafou, vrè wout lan, gen wout pikan kwenna, gen wout aksidan, gen wout k ap pran anpil tan pou n rive, men gen yon wout, m garanti nou, se yon wout tou dwat ke l ye, li pa gen aksidan ladan l, pa gen pikan kwenna ladan l, pa gen pran twòp tan pou rive ladan l. Segoulou. Li klè, li sur, depi nou pran wout sa avèk Ayiti, l ap libere. Ki wout ke l ye? Se wout tèt ansanm nan. Wout solidarite a. Wout pou ke chak grenn Ayisyen konprann ke enterè yo se Ayiti. Wout pou ke chak grenn Ayisyen k ap viv nan dyaspora a, menm si w te gen paspò ameriken, paspò kanadyen, paspò fransè, paspò wadèvè lòt peyi a, men m ap di w ke depi w te gen papa w, manman w, frè w, sè w ki fèt ann Ayiti, m kwè ke ou gen yon atachman avèk peyi Dayiti. E sitou, si ou menm ou te fèt ann Ayiti, m garanti w, se Ayiti ki tè w. Nenpòt lè yon kabrèt pete, nenpòt lè gwo gwo tonton peyi yo an gè, w ap reflechi a yon lòt bagay. Ban m al Ayiti tande, paske Ayiti pa gen lagè. Kèlke pa, ou vin yon trèt pou peyi sa ke w ap viv la. Kote ke w pote nasyonalite l la wi, paske w anvi kouri pou al nan tè natal ou. Sa vle di kisa? Chak moun k al pran nasyonalite yon lòt peyi, li konnen gon peyi li p ap janm dezatache ansanm avè l. Se peyi pa l ke l ye. E de fèt, depi Ayisyen rive aleksteryè peyi a, l ap reflechi, li wè s on peyi li pa ka pa renmen. Paske Ayiti menm, li egzije w renmen l, menm si w ta anvi bliye l, ou pa ka bliye l. Se gade w ap gade w ap wè lanmou ap devlope pou Ayiti. Se gade w ap gade w wè natirèlman w ap nève tout tan nèg ap fè peyi an pase mizè. Se gade w ap gade w ap wè w ap gon hèn k ap monte nan kè w pou politisyen k ap kraze peyi an paske yo pa ka met tèt yo ansanm, paske yo ap detwi peyi an. Sa k fè sa? Paske natirèlman ou pa ka rayi Ayiti an. Ou pa ka rayi Ayiti an. Ou pa ka imajine w yo kidnape moun nan, yo vyole pitit li, moun nan rive deyò peyi a. Li still ap panse avèk Ayiti wi. Li just renmen peyi an toujou wi. Sa k fè sa ou pa ka rayi Ayiti. Emosyonèlman, yon Ayisyen gen dwa di, bon m p ap fout janm tounen, m p ap janm di m pa dat. Men anndan l, kè l ap rache l, paske l konnen, gon kote l konn ale nan sid, gon kote l konn ale nan nò, gon kote l konn ale nan sidès, nan depatman sant peyi a, m garanti w, se la l ap santi l pou l ta ye nan yon moman done. E se li enpòtan anpil pou nou konprann ke Ayiti a, se Ayiti pa nou. Men pe leta sa ki la a, li pa leta pa n. Tande byen m ap di nou, leta sa ki la a, li pa leta pa nou. Nou dwe goumen pou n gen leta pa nou an. Men pou n gen leta pa nou an, gen yon grenn kalkil pou n fè. E se sa ke m pral di nou nan kad emisyon sa a. Mesye Bsap yo, prepare n. Frè m avèk sè m k ap tande m andedan kou aleksteryè peyi a, prepare n, paske mwen, yo rele m Bertho. Jou m pa di sa m konnen k ap bon pou peyi a, fò m pa ta egziste. E fò m egziste pou ke batay sa a li fèt, pou n reyisi l, pou ke timoun k ap vini kapab jwenn yon Ayiti pou yo kapab viv nòmalman. Rete la, nou gen plizyè pwen ke nou pral abòde ansanm avè w nan kad emisyon sa a. Mwen pran tan, mwen pran san m pou m tande 2 gwo bout tonton emisyon dominiken kote gen anpil patisipan, gen anpil politisyen, gen anpil gwo kandida o Sena, a la depitasyon pou majistra e a la prezidans an Dominikani. Bagay la chavire nan men Luis Abinader. Sonje m te di yo, pa kite m konprann de grenn mo espanyòl. Pa kite m konprann de grenn mo espanyòl, paske le jou ou m konprann li, p ap gon grenn mayi k ap ret nan fal dominiken. M ap fout tout lakay yo nan lari. E m di, jodi a, m kòmanse konprann anpil grenn mo e m gen anpil Ayisyen ki deja kolabore e ki kanpe nan do platfòm YouTube Info Bertho, k ap ede n konprann verite a. Enben jodi a, se tout sa ke w pral konnen nan kad emisyon sa a. M ap di moun k ap tande Dominikani yo, rale ti chèz ba nou, paske Info Bertho a lapparèy jodi a la menm. Ou menm k ap tande Ozetazini Damerik, rale ti chèz ba w paske ou pral gen bagay nan men w gason m. Ou menm k ap tande nan peyi Kanada, rale ti chèz ba w, tande non, pran plezi w, rale tas kafe w, rale tas te w, paske nou pral mete bagay nan pwa w. M ap di w byen, ou menm k ap tande nou tout kote Ozantiy, Bahamas, Koulakawo, tout kote an Angletè. Tande byen, Lafrans, pran angajman w, pran ti tan, ban m fokis lan, ban m atansyon an, paske mwen, m pral di w kichòy k ap bon pou mwen, k ap bon pou peyi m, k ap bon pou ou tou. Rete la. Men kite m, kite m salye nou non, avèk tout lanmou, tout respè ke m gen pou nou. M ap pwofite di nou bonjou, bonswa tout moun. Depandamman de ki kote, ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yn fwa, se yon plezi pou mwen, pou ke m ansanm avè nou sou platfòm pa nou an, platfòm manman penba a, peye pote a, ki pa pè chay lan, platfòm k ap pote pawòl pèp lan, platfòm ki kwè nan batay peyi a, platfòm ki kwè ke se avèk laverite pou ke peyi sa sot nan sa ke l twouve l la, platfòm ki kwè ke fòk peyi a gon batay ki fèt a 100 pou 100, platfòm ki kwè fòk peyi a libere a, batay la pa fèt a mwatye a, platfòm ki kwè se Ayisyen ki pi renmen peyi Dayiti yo ki kapab fè konba sa. Platfòm YouTube Info Bertho a. Si w ap tande nou, pa neglije abòne. Si w ap tande m, si w ap tande m pou la premyè fwa, pa neglije abòne. Abòne avèk platfòm sa. Rantre nan fanmi sa, ki se fanmi kanson nan tay la. Fanmi peyizan an. Fanmi k ap defann la peyizànri ayisyèn yo. Fanmi ki kwè ke peyi Dayiti pa ka rete sal jan l ye la. Ayisyen ki kwè ke fòk peyi a gon lye, gon destinasyon touristik reyèl. Ke mwen menm m di fòk se Kap Ayisyen pou l ye. Abòne avèk platfòm sa, paske w ap jwenn tout bagay yo anndan emisyon sa yo. Bondye beni nou, m renmen nou anpil, e deja m ap di nou, rete la, nou pral pase yon moman tèt chaje, ekstraòdinè ansanm avè w. Pèp Ayisyen, yè, mwen pran yon ti tan, mwen pran san m pou mwen tande 2 emisyon an Dominikani. Youn aprè lòt. M ap tande deba, m gen zanmi ki sou lil ansanm avè m ke ki ban m sa a, m remèsye yo piblikman, m pa ka site non, paske yo viv kèlke pa. Y ap ede m tradui sa ke m manke konprann. Peyi a tande, jodi a, si Luis Abinader te gen yon majorite dominiken ki te kanpe nan do l pou ke l te maltrete, depatcha, imilye, touye Ayisyen nou yo, enben jodi a, konnen Luis Abinader genyen majorite sa a ki kont li e se minorite a k ap sipòte l. Paske deba a chanje. Nan moman n ap pale la a, depi se ti, tande byen, depi se moun ki nan klas, m kapab di defavorize, ki nan zòn pwovens yo, ki konn ap travay nan agrikilti yo, se kòd nan ren san ke yo pa gen pitit mouri, madanm pa mouri, mouche pa mouri, men se rèl tout lasent jounen. Paske yo rete ap konstate kijan ke yo gen yon ekip pwodui ki rive nan moman pou rekòlte e se gate y ap gate. Yo wè nan ki nivo bannann yo se mi y ap mi sou pye, yo pa ka koupe yo. Menm Ayisyen yo pa jwenn pou koupe yo pou yo. Epi menm si yo ta koupe yo, ki kote yo pral vann yo? Bagay la di anpil. Anpil Dominiken, pou ou menm ki konn ap fè wout Beladè, pase pa Elias Piña pou rantre Santo Domingo. Se rèl kay makorèl. Ban m di nou bagay ki ekstrèmeman di nan moman n ap pale la a. Èske nou konnen lè w fin kite Ti Pilon, kote ke w konn al manje, nou ekip, m kapab di restoran ki fè, ki fèt moun espas pou sa menm pou ke machin transpò sa yo kapab travèse avèk fi, avèk pasaje yo pou yo manje. Se de gwo restoran ki fè anpil lajan. Avèk kiyès yo konn fè lajan? Avèk Ayisyen. Ebyen jodi a m ap di w, gen gwo plenyen nan sektè sa yo. Mèt restoran sa yo, yo gen plis pase yon mwa la a depi yo fèmen. Paske pa gen Ayisyen ki achte menm yon dlo. Ayisyen pa monte e Ayisyen k ap desann yo, yo pa desann bis la yo menm. Yo di si yo gon pipi yo poko fè, y a fè l an Ayiti. Pa gen anyen k ap fè yo rete. E m ap di w, se anpil, anpil sektè kle ki ap pran kou an Dominikani. Kòman deba ye? M ap tande yon kandida pou senatè an Repiblik Dominikèn. E misye se zòn Balawona. Misye rele nan yon emisyon. Kote misye di, mwen menm dè l depa, tout moun konnen ke mwen se moun ki te sipòte Luis Abinader nan eleksyon pou l te rive la. E jiska mentnan, mwen sipòte l. Men l di, jodi a, il s'agit de la République dominicaine. Li di li menm, daprè konsta ke l fè, daprè tout analiz ke l fè, li wè ke konseye Luis Abinader yo ap efondre la Dominikani. Misye di o depa, jan ke l te konprann reyalite a, se pa sa ke l te ye. Li te panse ke Luis Abinader t ap pran desizyon reyèl vre, kòmsi se te pou sekirize la Dominikani, paske se pwomosyon sa ke l fè. Li fè kwè ke Ayiti se yon veritab menas, Ayiti gen anpil gang k ap travèse fwontyè, ki gang ke yo ye m pa konnen, e pandan se tan tout gwo palto k ap bay zam, k ap vann zam, k ap touye moun nan peyi a, se yo menm ke, sa se mwen ki di l wi. Misye fè konprann ke gen anpil bandi ayisyen ki toujou anvi travèse fwontyè pou vin viv an Dominikani. Men kiyès yo ye? Tout moun konn gwo gang yo, yo toujou ret nan peyi a. An palan de chèf gang ki koni yo. Tout moun konnen gang a sapat yo. Misye di li te konprann sa e li te sipòte pou ke fwontyè lan vreman sekirize. Men lè l fin analize pou n wè, li wè se pa yon lòt, se pa lòt bagay k ap regle. Se lajan, se gwo biznis. Misye pa panse avèk peyizan dominiken yo k ap fè biznis avèk pèp ayisyen depi plis pase 60 lane yo. Misye di finalman, jan bagay la ye la, Luis Abinader pa gen espwa pou li an 2024 novanm k ap vin la. Novanm 2024 pa gen espwa pou misye. Paske li menm li di, mwen sur le terrain. E l di, m p ap vin pran yon koulèv pou m fòse l. Alò, m p ap vin pran koulèv pou m pran li, m mennen l lekòl epi m konnen m konnen l p ap ka pran koulèv la fè l, m konnen m p ap ka pran koulèv la fè l chita. Mennen koulèv la Leyoun fè l chita sou li. Sa vle di ke li di konsa ke m gentan wè an novanm 2024, ou menm ki se yon politisyen k ap batay pou la Dominikani, k ap ede peyi w, m pa kwè ke w kapab al sipòte Luis Abinader. Misye di misye patizan 100 pou 100 Luis Abinader, tout moun konn sa e l konn sa. Men l di, definitivman, Luis Abinader pèdi pye sou sèn politik la. E l di klèman, depi w wè lapeyizànri dominiken, depi w wè nan zòn pwovens yo, peyizan yo ap plenyen, kiltivatè ap plenyen, ou pa gen espwa pou yo nan eleksyon. Paske yo menm, yo viv de sa sèlman. E l di, yo pa fè ekspòtasyon. Ti sa ke yo vann nan, se ale l ale an Ayiti. Li di se gwo palto yo sèlman, se gwo palto yo sèlman ki fè ekspòtasyon premye pwodui yo. Pa egzanp, bannann, gen plizyè lòt pwodui, se nèg yo ki gen gwo, gwo chan yo yo menm, ki ekspòte vè lòt peyi. Men l di menm nèg sa yo tou, se yo menm k ap eseye pran kontwòl ti pwodiksyon, kòmsi m ta di w peyizan yo. Nèg yo di klèman, jodi a fòk tout pèp dominiken an pran pozisyon yo klè. Nou konnen nou pa kwè nan kraze brize. Nou pa pral antre nan politik vyolans. Men l di, se nou la nou ki nan men nou. Sa vle di kat idantite nou ki nan men nou an. Nou oblije pran direksyon, alò nou oblije pran desizyon k ap bon pou la Dominikani an. Sa vle di kisa? Politikman, nan moman n ap pale la a, Ayiti ap jete Luis Abinader o pouvwa. E sa k fè ke m ap di w, ou se pi gwo menas pou li nan moman n ap pale la. Ou se pi gwo menas pou li nan moman n ap pale la. Ayiti, nou menm Ayisyen, n ap jete ekip iltranasyonalis la o pouvwa an Dominikani. Tande byen wi m ap di nou la. Se pa nenpòt moun ke yo ye. Yo se de moun ki pa janm bay vag e yo trè rankinye. N ap jete iltranasyonalis dominiken yo ki o pouvwa an Dominikani. M pral eksplike nou. E se pa jwèt ke l ye. N ap jete iltranasyonalis dominiken yo ki o pouvwa nan moman an. Se pa jwèt ke l ye. Se yon gwo bagay ke m di nou la. Sa vle di kisa? Sèl mwayen pou Luis Abinader ta rete o pouvwa a, se reouvri fwontyè lan pou li, epi a tout Ayisyen al achte menm pwodui ke yo konn achte a nan men Dominiken san pwoblèm, san negosyasyon, san chita pale, san mete an kesyon kèlkeswa bagay la ki pa t ap bon pou Ayiti a. Se ke nou p ap janm fè, menm pou yon segond, pou n ta al rantre sou teritwa dominiken, pou n ta al rantre an Dominikani, al achte fatra santi pouri nan men yo, san ke, jisteman, nou pa rezoud pwoblèm nan. Enben, Luis Abinader, nan moman n ap pale la, sektè pa l la, gen tout kalite pwoblèm. Enben, pou Luis Abinader ta jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan, enben, men ki kote yo pral kòmanse. Tande peyi a. Premye semèn mwad novanm k ap vin la a, li pwobab pou ke ministè anviwònman sòti yon nòt, men ki pral sisite soulèvman popilè, men ki deja genyen, ap genyen de, alò, ap genyen de estrateji k ap devlope bò kote gang yo, pou ke gang yo kontwole yon seri de teritwa, pou ke moun pa pran lari. Kisa ke l ye? Premye bagay lan, gon nòt k ap soti ke y ap mande pou tout nèg ki nan BSAP voye, alò pou tout direktè depatmantal BSAP yo, voye yon lis ajan ba yo. Tande byen wi, avèk tout idantite yo, tout kazye jidisyè yo. Sa se enfòmasyon ke m ap ba nou. E sa m ap di nou la, André Michel gentan gen tout plan sa, gentan gen tout estrateji e bay garanti avèk la Repiblik Dominikèn e ke se yo ki kontwole politik nan peyi Dayiti, y ap bay, y ap jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan. Yo di y ap frèt li e fwontyè lan ap ouvri an dousè. Paske nèg yo kwè ke se mesye BSAP yo ki fòs pèp la ki fè ke fwontyè lan pa kapab ouvri an. E majistra Wanament lan, misye se pi gwo trèt. Aprè ke misye te fin bay garanti avèk oligak nan Petyonvil e ministè de lenteryè ki gen nan tèt li Ariel Henry e tout lòt gwo palto ki nan biznis nan Nòdès e nan tout nan tout gran Nò la an jeneral, jodi a, misye twouve l nan ti soulye l kote ke laprès an liy dezapwouve misye, met misye toutouni, vin fè misye santi ke pèp la wè l kòm yon menas e gon eripsyon vòlkanik bwa kale, sa vle di ke gon bwa kale ki an eripsyon k ap kuit, ki pa ki p ap epanye pyès konze paske m te di dans nos rangs point de traître. Dans nos rangs point de nan mitan n pa fèt pou gen trèt paske nèg yo santi ke nou san pitye e jodi a m te di yo tande pèp la konprann byen lè m di yo konsa ke quand il s'agit de peyi quand il s'agit de souveraineté ki menase enben chak grenn sitwayen andedan peyi sa a kapab erije tèt li an veritab militè, menm si sa yon bout kouto, yon vye frenn, yon vye katchapika, si l jwenn zam menm, manman pitit mare vant, depi se peyi w ap desann, w ap defann, ou gentan sòlda otomatik. E tout moun konnen.